Mesye! Gon bagay m pa ka konprann. Kòman fè depi manje pare, tonton Karilis gentan devan baryè a? Epi chodyè met atè blow! Misye te gentan devan baryè a. Se yon bagay m pa ka konprann. Wè maten an la, m pral bon sou misye. Lap fè m fè yo fè manje a bonè! Pou m wè si m ka gentan manje manje a. Jodi a la pou m wè si misye pa ta gentan vini. Fò m konnen. Kote Sony? Sonson! Men mwen wi. Pote manje a mwen. Men nou tonton Woulòf. Ok. Yo di fwa byen pike. Ok, ok, mèsi. Dakò. Jodi a la, pou m bon sou Toto Karilis vre. Mete foufou a la pase m pral di misye jodi a la pa gen foufou. Pa gen foufou pou m wè sa misye ap di. Oh, gad lavi. Ok. Jezi papa mèsi ou banm fòs ou banm fòs pou m travay ou wè sa m di w la lap tonbe m tap regrete si m pat gentan mete kakao sa yo nan sachè bon gade yo kounye a la wè yo de Jacob eeyy de Jacob ou wè sa m di w la sa vle di yon moun ki pap travay se degaje w mete nan latè mwen menm tonton Karilis toutotan m gen sezi m ap travay m mete l anba latè. Gon ide k pase nan tèt anm la. Jimmy blofay. Aktyèlman la m sispèk li nan nevè l ap manje. Eskize m. Jimmy blofay ap manje. Anmwey pa atan wi. M p ap menm frape zanmanm. M p ap menm frape. M ap parèt lakay la zanmanm. M p ap menm frape. Se Bondye ki di, pye de baton, baton e de pye, nan ka sa, pye de baton. Èske l fè a manje pye? M bouke! M fon gwo, m fon gwo eksè la nan kouri la. Depi w bezwen fò mache. Mache chache madanm sa souple. Papa, konnen, m konnen, m konnen l ap vini. Men m ap gentan fini. Nan lè l ap rive a, jodi a li m bon sou li vre. Ha, m bon wi. M bon. M bon. Oh. Oh. Non, non, pa sa, monchè. Bonswa. Ah, non, pa bonswa, pa janm sa, monchè. Bon, bon, sa, poukisa? Ah, monchè, sa pa amitye, amitye a pa t konsa, monchè. Kòman sa? Bon m di w, lè w abitye nan kay, menm pòt la pou ouvè pou ou. Pa gen sa. Kay la pa pou ou, tonton Maris, w ap fè m sa. Depi pòt la piti a, pòt la pou ouvè pou ou. W ap ba m frape men ouvè. Epi se lè moun ap manje ankò pou antre. Ah, pa gen sa ki koze. Pa gen sa, msye, ou pa konn sa m vin manje. Ou pa konn sa m vin manje. Pa gen sa. Ou pa konn sa m vin di w, ou pa ka non, fò se Ou pa sou manje a. E pa sa m di w, fò tande sa m di w la. Ou m pran w la. Si w pa sou manje a, di m ou pa sou manje a. Fò respekte w granmoun. Kòmanse tranble la. Pa gen sa. Ou pa konn sa m vin di w. Ou antre santi. Ki lakè de manje w ap pale m nan? Ki lakè de manje w ap pale m nan? Anben ok. Sa ki di m grangou? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Fò respekte moun m di w sa deja. Pa gen pwoblèm. E ou mande kòman m ye, kòman m pase jounen m. Mwen pa di w kisa m, kisa kòman m santi m. Nan ki pase jounen m te avè w? Ou antre san ti mouchwa anndan kay a moun konsa. Bon, w ap bagay. Kòman sa ti mouchwa? Bagay pa konsa monchè. Ou pap manje? W ap pran moso? M fache la wi. Non monchè, pa gen fache non sa m ofri w. W ap pran dedan lade, pran dedan. Fè m fache monchè. W ap pran ti moso? Ou gentan fè m konnen fò se te a manje a m vini. E m pa vin dèyè manje a. M pa di sa. Si w ban mwen, m ka pa fè w. M pa di sa. Jan w antre a li montre se dèyè manje w vini. M pa di se dèyè vini non. M ka pa fè w. M wi. Men ou pa sipoze fè m sa. Èske w ap manje Toto Kali? Ou fè m estomake. Pa gen sa. M poze w kesyon èske w ap manje? Ou p ap manje, di m ou p ap manje. Enben, ouvè bouch lan pou fè m pale. M vin nan yon kay, kay la abitye ak m, pòt la ouvè, ou fache pou sa. Ou fache pou sa. Pòt la k ouvè pou Toto Karilis. Depi kilè pòt la te konn ouvè konsa lè w konn vini? Depi w abitye vin nan yon kay, pòt la abitye ak ou tou. Pòt la ouvè pou m antre. M konn lè vini m konn m wè tankou se yon pwen gen. Tankou se yon pwen. Ou pa janm pa vini nan lè manje ap pare, ap pare. Mwen pa lè sa pou ap vini. Lè fini mwen menm tout moun abitye ak m. Si w ap ofri m yon bagay, w ap ban m yon manje, ou sipoze di m 4 fwa, pa 4 fwa, èske m vle? M konnen ou se 4 fwa pou moun ofri. 4 fwa pou yo ofri w pou manje. Mwen menm kisa ye? Depi se lè moun ofri m manje, moun ap fòse m manje, se dlo k sòti, dlo k ap koule nan je m ki fè m oblije pran. Dlo k koule nan je w. Se dlo k ap koule nan je m. Dèske w ofri m, m ap pran. Anben, pa gen pwoblèm tonton Kalis. Monchè pran 2 dan, 2 dan, 2 dan la. Bon w ap pale, bon w ap pale, si se te foufou m pa t ap manje non. M konnen. M pa t ap manje. Ou pa manje foufou? M pa t ap manje si se te foufou. Ebyen malerèzman m pa gen foufou la. M pa gen foufou. Konprann? Gen bò pa fè moun. Non, ou e jan w antre a, ou antre anndan kay la. Se peyi a wi ki koz sa. Ou antre anndan kay moun konsa. Anndan kay moun konsa. Peyi a ka koz. Mezanmi, malè ka rive w, malè ka rive w, w ap plede pou antre anndan kay moun konsa. Ou fè m fache menm desann li ka pa vle desann. Ou fè m fache. Se. E o, wi tonton Karilis. Ap fè sa lakay moun. Ou bay m sitèman renmen ramas la lap sati. De dan m bo wi. De dan m bo wi. Wap kenbe m nan pale la. Ou fin manje tout ti manje a. De dan w banm. De dan m bo. Dayè m pat mande moun ou banm manje m manje. Lè vant m plen m remèt ou rès la. Pa gen sa. M ba w de dan. Li pa gen menm chanpay lakay ou. Chanpay, monchè Tonton Kalilis, m pa fon antre nan chanpay. Se lam nan m ba w, m pa mete w nan koze chanpay. M pa ka rantre nan koze chanpay. Bon, m gen je. Si m gen je m wè. M pa chanpay, nou pa rive jiske la. M ka pale. Chanpay la pa ladan. Monchè w bon, Tonton Kalilis. A ki kè? Ou manje twòp. Ou bon, ou bon. Bon m di w si se te foufou ou gen la m pa ta pran l non. Ah se jan w antre a ki fè m ba w la. Se jan w antre santi mouchwa. Si w te frape ou pa t ap jwenn lam nan la non. Depi nan pa gentan pran deja wi. Se jan w antre a ki fè w gentan pran sou mwen la. Ou wè jan m abiye m vin lakay w la w ap fè. Eh chak jou w ap fè 10 sou 10 sou mwen, jodi a nou pa t ap bon vre. Bon kou antre a. Fò jan m abiye. Ou pa t ap bon. Oh! Gade, gade vre, ou mete bout ba, ou abiye an frijidè jodi a, ou bon sou mwen. Ou ap pale an frijidè. Lòt jou se an frizè wi. Se an frizè m abiye. An frizè? An frizè m abiye m vini la. An frizè, m wè sa. Jan w abiye la. M wè, m pa konnen si se yon pon ou pran. Ki fè depi manje a pare, depi m met chodyè atè, blow! Ebyen pran sa, ban m di w, ban m di w kòman ye. Devan baryè a. Ban m di w kòman ye. Depi se yon moun ki abitye manje ake moun, depi se lè manje a pare, ebyen manm grate m. Ok, m wè sa. Depi wè manm grate m. M wè sa vre. Tous ti poulèt. Wi m wè sa. Ou pa janm pa prezan. Ou toujou rive a tan. Monchè ou te di m ou pap manje foufou. Monchè m gwo ti foufou la m pa ba w ladan l. Pase w di m ou pap manje foufou. Ou wè de koze. Ou wè de koze. Ou pap manje foufou. Ou wè de koze. Bon, mwen menm deja fin granmoun, granmoun nan, ou banm moso lam nan, kòm m pa fè w manje l, bagay m renmen anpil la, se foufou. Ok. Men se kounye a w vin avè l. Anmwey! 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 Ok. Foufou m anpil wi. Foufou? Ban m yon de gòje. Ou ta pran? Ban m yon de gòje. Ou ta pran? Ban m yon de gòje nan di m bo sa. Ou ta pran. Foufou pa pou moun bo tèt non, moun fou m ye. Bon ok, kòm ou di foufou se moun fou. M pa fou mèt manje foufou a, tande. Anben ok, pa gen pwoblèm. Foufou se pou moun ki fou defwa. La fò gra. Baba. E poko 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 ou pa fin gade video tonton Karilis jiska prezan epi ou pa abòne dim dan wap wèl make subscribe oubyen s'abonner Aprè sa peze ti klòch la konsa chak video mwen lage wap jwenn yo chak jou like kòmante babay merci.